o Kanada. Kanadyen an li menm, li di son Malediksyon? Son Nwèl nwa. Nwèl nwa lan, tankou m ta di w, lefètke pa gen nèj, yo di son nèj, son Nwèl ki plat, pa gen anyen. Alòske ou menm, se lè gen nèj la, w santi kèt mesye, si w t Ayiti la, men tout sa w t ap fè, men tout aktivite k t ap genyen. Menm si yon nèg ou jis mete yon speaker devan lakay ou sèlman, w ap pase mizik Nwèl pandan tout nwit lan. Epi ou genyen tout nèg gen tout bwason, tout bagay, tout sa k genyen pou manje. Nenpòt moun k ap pase a, si nèg lan vle manje oubyen vle bwè, se jis bay nenpòt moun k ap pase byè. Te gen yon afè espesyal byè alepòk, ou sonje nan peryòd sa yo. Se tankou m ta di w, nèg sosyològ yo ka eksplike sa mye, kijan lavi nan geto an, bon, yo rele l geto kounye a, men alepòk, Se te bidonvil. Pale de geto, se te pi nòmal nou, epi nou t ap fonksyone byen, nou pa t santi nou te ni nan povrete, nou, se frekan pou nèg ta frekan, ou ta di nèg sa k ap viv, jan n ap viv la, se pòv nou te ye alepòk. Wi, ou toutafè gen rezon, ou la? Wi, ou toutafè gen rezon, paske efektivman, gon jan nèg t ap viv. Bagay pòv, ou pa ka di yon nèg te pòv, non, paske nèg la te byen. Non, monchè, nou te byen. Wi, nèg la te byen. E jodi an, alò m t ap di jodi an, nèg k ap kraze peyi an. Ou mèt pale, ou mèt pale. Alò m ta va di ke jodi an, nèg k ap kraze peyi yo menm, yo menm, paske gon bann nan yo, se yon bann timoun yo ye, e m panse se de twa lan yo ki gran. E menm nèg sa yo pa t konn vi sa. Ke pa rapò a vi ke y ap ba nou jodi a nou menm. Men m pral di w, menm nèg, ann di pa egzanp jodi a yon nèg di li te nan politik lan la, bon, nou pa vle site non, men gen anpil nèg ki ka pretann yo fè milyon. Men ann di ke ou fè yon milyon la ann Ayiti jodi a, epi ou oblije fèmen yon kote, menm moun pa ka vizite w aswè a. Pa rapò a nou menm k ap dekri sa n te konn viv yon 24 desanm, ou sonje pa egzanp, m kwè se te 24 desanm nan menm, te gen yon Tropicana nan Distinction Night Club. Distinction Night Club la, se te prèske anfas Damyen. Laplèn. Men, Laplèn. Men zòn sa a, se lefèt ke gen youn nan premye bagay ki te gen, se ke kamyonèt ap fonksyone tout nwit lan jodi a. Donk, sa vle di ou pa menm bezwen gen machin non, ou gen dwa jis pran kamyonèt ki prale Kwadèboukè, ki prale Bon Repo, ki pral Kwadèmisyon. Ou gen dwa ale jis abiye w la, abiye pwòp epi ou pran kamyonèt ou al nan Tropicana Distinction aswè a wi. Tropicana fini ankò 5 è di maten ou repran kamyonèt ou vin lakay ou wi. Egzat. E garanti anyen p ap rive w. Anyen p ap rive w. Epi tout sou wout la ou wè lapolis ap fè patwouy tout bagay. Donk ann di ou te jis gen kòb pou ale nan Tropicana, evidamman on nèg depi se desanm ki pral rive, depi nan mwa septanm, oktòb ou kòmanse ekonomize ti kòb ou. Men kounye a, avèk tout aktivite sa yo, ou tèlman pase yon bèl fèt. Jodi a menm nèg ki pretann li gen milyon an, li pa pase pi bèl fèt pase w. E klè. Donk nèg ki di li te gen pakèt kòb ki te abite nenpòt kote l vle abite a, sa e biznis pa l, men ou menm kote w te ye sou plas Sentàn nan oubyen anba lavil, oubyen Kwadèboukè, nenpòt ki kote sou gran ri oubyen sou wout nasyonal la, ou pase bèl fèt ou, apre tout nèg leve demen maten tout moun kontan. E se tankou m ta di w se imè sa a ki te genyen nan peyi a ki jodi a ou gen enpresyon tout moun chimè ou di menm moun ki te menm moun nòmal la ap fonksyone nan yon eta de strès tèl ke tout moun sanse chimè. Youn nan kote ou ka wè sa trè byen se sou rezo sosyo ou wè tout moun ap joure, youn ap antre nan manman lòt, youn ap ou santi alòske peryòd sa m ap pale w la a se tankou w ap pase yon kote ou wè nèg yo speaker, nèg ap bwè byè, ebyen ou gen dwa, si w kanpe la, nèg ap mande w jis kisa w vle bwè, epi nèg la ba w, si se byè w vle l ba w byè, si se lòt bagay jodi 24 lan l ap ba w. Youn nan bagay ki pase nan, ki toujou pase nan tèt mwen Roody, ou te gen, m pa konn si w sonje Lejand, ti gwoup sa. Wi, wi, oh, trè byen monchè. Chantè. Trè byen. Avèk sè Mak la. Ti mesye sa yo te abite nan yon zòn, ou wè lè w fin kite Madan Kolo, si w kontinye tou dwat nan direksyon ri Sen Maten, Ou pral pa, m bliye non ti ri sa. Men se te yon bèl ti ri, nèg yo fè bèl makadam, epi gen yon panye baskèt, epi nèg yo fè atis nan zòn nan byen dekore. Monchè, ti ri an toujou pwòp, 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 Roudy menn. Jodi 24 la, ou t ap wè nèg yo sou ti plas sa a, nèg yo mete spikè yo, bèl mizik ap jwe, epi tout bwason, tout bagay pou manje. Bon, gon afè machann manje kwit yo menm ki fonksyone pratikman tout nwit lan nèt. Si w grangou, ou pa t gen manje, ou jis achte manje. Se, monchè, bagay sa yo, kèlkeswa kote w ye, jou 24 la, depi w te konn asiste avè yo sèlman, ou p ap pa sonje yo. Mwen menm, youn nan lòt bagay ki jodi a make m anpil, ke m toujou sonje, evidamman, timoun ki gen 20 an jodi a pa okouran de bagay sa yo non, ou di menm. Ah wi. Youn nan bagay ki, tankou afè mès minwi, bagay sa pa genyen ankò ann Ayiti. Non. Bon, m pale avèk yon zanmi m, misye fèk vini li menm, misye se nan, li apèn, se nan kouri li ye la epi li tou kite peyi an, rès fanmi n poko menm vini menm. Sa k pase, misye te jij Kwadèboukè, misye gon ekip nèg li te fè Arete? Li te enplike nan move zak, fè arete. Yo annik la, nèg, lè prizon kraze, misye di m plizyè nèg rele l, nèg yo di l, a kounye a se oubyen y al pran plas kote l te ye, kote yo te ye, li te fè mete yo a, oubyen yo konn, oubyen l al nan simityè. Donk misye oblije jete l. Men misye se yon nèg nou te konn jwe mizik legliz ansanm, mès minwi, mòd bagay sa yo. Men, epi m ap pale a misye de peryòd sa yo, misye di m, monchè Toma, menm anvan m pati a, menm legliz kounye a se sou rezo sosyo, on nèg ou rete, men ou wè, e m wè sa vre, pa egzanp, m menm kwè pè Frandy Petit Homme gon bagay ki retransmèt an dirèk. Paske tout legliz yo, ann di mwen menm a misye m te konn al jwe legliz mès minwi katedral de Pòtoprens, m te konn al jwe nan legliz ki Bèlè a. Pèpetyèl? Pèpetyèl. M te konn al jwe nan yon lòt legliz ki te gen mè salezyèn yo sou wout nasyonal la. Okontrè pandan m ap pale avè w la gen yon zanmi m la k ap tande w ki te toujou branche se Tousen. Se Claudy Toussaint, nou, mwen menm ak Claudy, m te konn al jwe tout kote sa yo. Men, gen de lè, m sot lakay mwen, nou pral jwe katedral a pye a minwi an, wi. Wi. Apre sa, bagay la nik fini ou retounen lakay ou. Jodi an, tout bagay sa yo fèmen nèt, Roody man. Sa vle di jis sa yo, se jodi an m ap rann mwen kont kijan nou te alèz, kijan nou te kontan, kijan nou te ere ap fè aktivite sa yo. Epi jodi an, on jèn pa ka fè bagay sa yo. Men on ti foutbòl nan katye lakay ou, nan lise Petyon an, lise Tousen, sou plas Sentàn w ap pale a la a, te konn gen on foutbòl chak wikenn sou plas la. Pyè, on jèn ki leve jodi a pa konn ankenn bagay sa yo. Donk, jèn sa a leve a on degre de fristrasyon ki fè lè misye rive nan laj nou ye jodi a, Roody, li prèske pa gen anyen l ka rakonte pitit li, men kisa yo te konn fè de byen e de bon lè l te nan jèn, lè l te timoun non. Yeah. Non, se, se, Bagay sa yo se bagay ki. Son de, se premye fwa m wè yon nasyon yo detwi leta sa. San yo pa lage, san yo pa lage bonm sou li, men Ayiti detwi. M kwè se Buteau k sot di sa talè a ke e se m pataje ide a, donk li e t ap di sa tou. Mwen m pa imajine m ke m te ka an oken ka, e se trè pe tan ou di, m ap Trè pe tan. 2018, Trè pe tan. 2018 bagay la pa konsa. Se kòmsi la an 5, 6 an peyi an kraze konsa, efondre konsa. Ya, ya. Bon, evidaman, kounye a tout kesyon, paske se pa, nou pa ka alamis non plis, se kijan n ap fè pou n soti nan, evidaman, l fasil pou efondre, nou wè nan 5, 6 an, jan n efondre konplètman. Kounye a, nan nivo ke n efondre a, 5, 6 an pa ka remete w deyò ankò non. Se klè. Donk ou pral pran bokou plis de tan ke sa, e plis ou pran tan pou w kòmanse remonte pant lan, se plis l ap pran nou tan pou nou remonte pant lan. Kounye a, mwen menm sa k toujou ap pase nan tèt mwen, se èske ki lè k ap rive nan peyi a ke timoun ki Lasalin nan, paske timoun ki Lasalin nan, li pa rete Lasalin pa chwa, li pa chwazi rete Lasalin. Si l te gen chwa, li pa t ap rete nan zòn Waf Jeremi pou chèf gang annik rete l masakre an kantite a volonte. Se paske yo pa gen posiblite al ankenn lòt kote. Jodi a w t ap pale de zòn bò lakay nou yo pran. Si nou pa t gen posiblite jodi a, oubyen yon zanmi ebèje, oubyen moun ki tounen nan peyi yo, oubyen chak moun eseye gade kisa yo ka fè, moun fanmi nou e nan lari yo t ap ye. Klè. Klè. Kounye a, menm sitiyasyon sa a posib pou moun ki Waf Jeremi, ki Lasalin nan, ki te konn ap fè tout sa n te konn ap di la yo e lè 24 desanm nan, ki pa ka fè l, ki rete jis alamèsi yon chèf de gang. Epi sa k pi tris nan sitiyasyon an, se ke chèf de gang nan fin masakre tout moun sa yo, epi apre li pwononse tèt li wa nan zòn nan, pa gen okenn sanksyon. Non. Si apre nan fen dane a si misye vle refè menm bagay la l ka refè l ankò. Bon si l vle fè l chak jou l ap fè l chak jou depi gen moun. Kounye a sa w te di nan kòmansman emisyon an, kounye a nan yon kontèks konsa, yon nèg ou chèf w ap mete sirèn monchè, gon yon minimòm de jèn pou genyen. Ya, non klè. Yon nèg ki chèf, m panse fò ta kache pou pa kite moun wè si e chèf ou ye. Men nèg isi pa gen pwoblèm sa. Kote k gen lavi a, se la yo vin anmède moun. Kote k pa gen lavi, pa gen machin, pa gen anyen ki lib la, yo pa pase tou. Yo pa fou, yo pa pase. Ou konprann? Yo pa pase. Bon, bon, nou pa di kote, vrè kote fèt lan t ap ye a, ou di nou poko pale de li, se sou Channmas. Channmas se yon zòn de non dwa, wi. Ou imajine w. Si w gade sa rive m nan dènye jou yo, m gade ti, m gade de twa, m regade de twa ti langi chat. M sonje langi chat ka yon ti klasik li t ap di Melani ke l pral mennen m sou Channmas. Wi, premye 2 janvye. Channmas la se yon bagay prèske mitik, jou 24 desanm sa, 31 desanm. Ya. Bon, gen de, bon lè m sonje Tabou Combo jwe, gen lè tout gwo djaz ap jwe, tout 24 ou 31 an, ki vin fè ke menm moun ki pa gen gwo mwayen, distenksyon an, se yon bagay yon ti monnen, men menm moun ki pa t gen ti monnen sa a ditou nan lari a, ap vin fè aktivite. Wi, leta ba l, leta ba l yon djaz. Donk ou imajine w. Bon, gon lè se te palè, se te fanfa palè nasyonal la ki te konn jwe chak dimanch sou channmas sa yo, sou kyòs Sen Jan. Non, m konnen, mwen, e papa m te konn pran nou tout lè dimanch a 5 è, yo desann avè nou sou channmas, n al chita bò kyòs la epi gad palè ap jwe mizik. A chak mizik, tout moun chita ap aplodi. Men se yon sosyete, se yon sosyete lontan, nou ta sipoze yon sosyete sovaj. Piske se lontan nou te respekte lè nòm, nou te yon sosyete nòmal. Jodi a nou ta sipoze avanse sou le plan teknolojik e anviwònman, epi se jodi a nou pi mal. Monchè, men se, antouka, se yon grenn kesyon w te poze m ki mennen tout la. Se a ki santiman yon nèg ap viv bagay sa yo nan peyi etranje. Monchè, sa avèk anpil tristès, paske ou gen yon sòt de nostalji, ou panse bagay sa yo te. Ou met nan tèt ou se tankou kote w ye a ou pa santi w alèz paske w genyen memwa sa yo lè w te timoun sa k te konn 24 desanm men li rete tankou m ta di w yon sòt yon ilizyon paske ou met nan tèt ou a se ann Ayiti pou w ta ye men si w vin ann Ayiti w ap rann kont ke se pa Ayiti sa. Se pa Ayiti sa. Sa pa egziste paske w pa jis rete nan imajinè w kòm timoun paske l make w se li w te konn wè. Men kounye a pa gen posiblite pou gen ankò. Kounye a mwen sa m konstate se ke nou menm ki nan peyi etranje kounye a w ap wè tout Ayisyen yo jodi a la chak nèg nan ti anviwònman pa w ap gen de twa zanmi ki vini menm ti mizik nou te konn ap tande yo, ti koupe diri nou, ti sistèm nou, mizik nwèl yo, bon sa kongo nou, w ap wè tout majorite moun k ap tande w la ki nan peyi etranje sa y ap fè mete espikè yo reyini antre nou, fè bon manje ayisyen, tande ti mizik sa yo, evidaman ou pa ka ret deyò tèlman l fè frèt pou moun ki nan an Amerik di Nò yo, epi Ozetazini, Kanada sitou, sof petèt kèlke ra eta Ozetazini ki pa fè frèt konsa, men se avèk nostalji sa w ap viv peryòd lan. Epi bon, eseye ede moun ki Ayiti. Èske ou kapab? Gen moun ki nan kèlke zòn ki rete ankò vivab, ki yo menm ap fè kèlke aktivite. Paske jan w te di l maten an, se ke tanke moun yo an vi, fò, tanke moun yo vivan, fò yo viv, fò yo fè dè aktivite ki pou make peryòd lan. Men, kounye a ou menm, mwayen ke w pa t genyen lè w t Ayiti pou te fè pou te fè fèt grandyoz la, ou petèt genyen l kounye a, men w ap viv avèk yon nostalgie du passé ki anpeche ke w ap eseye repwodui sa w te konn fè dans le passé a, men ki pa menm egziste kounye a pou menm moun ki nan peyi a malerezman. Yo, egzakteman. Egzakteman. E anfèt, petèt pou fini nèt, pou sou pwen sa a ou di, oubyen menm pou fini a emisyon, paske m pa Wi, n ap fini a emisyon an menm. Sa k vin pase kounye a la, se jis pou w ap gade pou wè. Nou pa t bezwen twòp bagay vrèman non pou te fè bonè nou nan epòk la. E se sa nou dekri la wi. Ya. Donk, kounye a la, se tankou sèl sa moun ap reklame pou fè pou kounye a la, se jis posiblite pou yo fè ti aktivite yo, ale nan ti biznis yo, epi moun ki reyini antre yo, sa k vle al legliz, al legliz, sa k vle al nan bal, al nan bal. Jodi a, ou, tout djaz, tout gwo djaz yo nèt t ap ann Ayiti jodi a. Klè, klè, t ap gen anpil gwo bal. Depi yè se nan bal ou t ap ye, tout 22 desanm, tout 20 desanm, tout bank yo te konn ap fete fen dane, pa gen bagay sa yo ankò. Lè w gon zanmi w, gon epòk la, w ap swete w gon zanmi w k ap travay labank, pou l kapab ba w kat denvitasyon, paske bank yo pran gwo djaz yo vin jwe pou yo. Tout bagay sa yo mouri. Tout mouri. Epi, gwo selebrasyon an se te pral 2 janvye avèk sistèm Mendjomba la. Egzakteman. Egzakteman. Tout bagay sa yo kraze. Entènasyonal avèk Tropicana. Ya, sa vle di donk, se yon pèp ki rete li fè yon otodestriksyon. Ou konprann? Monchè, sa se avèk anpil tristès, avèk anpil, anpil bagay sa yo, se tankou mwen menm mwen, chak peryòd sa yo, se tankou sa avèk lapenn nou viv peryòd yo. Toma, mwen te kontan pale avè w, m te kontan pale avèk nou tout nèt maten an nan Kanada ki, m konnen sa n ap pran lan fredi, men nou menm ann Ayiti tou, nou gen bagay pa nou ke n ap pran. Nou pa konn konbyen tan n ap pran anvan ke mwen menm pa nan, eksperyans, lè m fèk rekonèt ou, se yon eksperyans mwen menm mwen te panse lan granmoun mwen, tankou jan m ye la kounye a, 55 an, e sa m ta pral fè, pran fanmi m al nan yon vil pwovens. Se te rèv mwen, malerezman rèv sa brize, paske mwen m pa t janm gen lòt rèv non. Se te mennen moun yo Okay, mennen yo Gonayiv, mennen yo Senmak, mennen yo Okap, mennen yo Pòdepè, mennen yo Hinche, Mibalè. Se sa k te, e sa k te feeling pa m. E nan peryòd vakans, malerezman m pa kapab. M pa kapab paske gon gwoup, gon gwoup moun ki di non. Menm mwen menm lè sa m te sot bon, deja premye bagay la se ke m pa t menm imajine ke m t ap ret nan peyi etranje nèt. Sa se tankou Se rete m rete ta pase pou rann ou kont bon mwen men pandan m yon pwofesè misye depase m panse misye gen plis ke 85 an kounye a misye rele Metellus o Kanada epi misye ap eksplike m ke lè l fèk vin isi se pitit li l mennen lekòl an oktòb epi madanm li li menm li te Etazini men l ap jis tann Siveye lè Duvalier tonbe pou l retounen Ayiti, epi misye di ke madanm nan di l, a ou pa ka annik depoze timoun yo, ou pa menm rete pou w swiv premye jou lekòl timoun nan, li p ap pran sa nan men w. Epi misye rete pou swiv premye jou lekòl timoun nan. Epi kounye a antretan, misye di sa madanm nan fè, madanm nan gen yon zanmi l k ap anseye nan cégep isi, cégep lan se yon nivo pwofesyonèl avan inivèsite, epi. Madanm nan tou bay yon zanmi misye yon CV kòm pwofesè nan cégep la, li di depoze CV sa pou misye. Misye di yo depoze CV an nan jedi. Nan vandredi yo rele l, yo mande l èske l ka kòmanse semèn pwochèn. Kounye a, misye li menm pa t vini pou l te menm fè wikenn nan, kounye a lè yo rele misye, kounye a madanm nan di misye a, la ou jwenn djòb, ou pa ka di ou jwenn, w ap jwenn bon djòb kòm pwofesè. Ou pa ka di se pou travay ou pa rete, la a ou pap fè yon pa w ap tou rete. Misye di m tounen l tounen an Ayiti, l tounen apre 40 ans. Misye di lè l tounen l al pase sou Dèlma, lè l mande kote l ye la, yo di Dèlma l konprann sa. Li di Misye di panse yon pakèt bwa ki te gen. Wi, Dèlma se te yon rak bwa. Dèlma se. Non se menm jan, gon bann moun gen pou nou fini nèt, gen yon bann moun ki kite Kanapevè nan lèzane 80, 70 yo, si moun sa yo pa janm vin an Ayiti, si jodi a moun sa yo vin an Ayiti, se yon sèl bagay k ap fè rekonèt yo Kanapevè, se lopital la wi. Sèl sa, sèl. Sa k bizar se ke moun sa yo pa t pati pou rete, sa mwen renmen nan bagay la wi. Wi, sa sèlman wi k ap fè moun nan, k ap fè moun nan rekonèt men ki kote li ye. Apre sa, pa gen okenn pwen de repè ankò non. Tout sa moun nan te kite pa la ankò non. Epi bagay li vin jwenn yo, se de bagay ki pa t egziste. Pa t gen nèg te vle Ayiti, li dwa di w li te pati pou l rete nèt. Men tout nèg gen yon mòd de fonksyonman plizoumwen Ayiti. Yo pa di w yo te pati pou yo rete, se avèk le tan epi tan pase epi nèg la wè 10, 15, 20, apre ou kòmanse gen timoun, ou pa ka kite timoun yo. Epi ou wè w rete la epi kounye a n ap pale de Ayiti. Avèk nostalji malerezman. Exactement. Toma, e m pap di w. Pou n fini nèt sou yon pwen ki pozitif pou di, se ke lide erezman avèk jan teknoloji yo vin trè avanse, kèlkeswa kote yon nèg ye jodi a, gen anpil bagay nou ka fè an Ayiti. Nou ka konekte. Pa egzanp, mwen menm. Ou ka ansenye mwen, bon, anpil fwa moun envite m nan bagay an Ayiti, se lè m di yo mwen e Kanada m ye, tout moun di oh e pa Ayiti ou ye. Ou pran l sou Zoom? Bon, m anseye, m te konn, m fè yon kanpe men m te fè plizyè ane ap anseye nan ISTA pou Samuel Pierre. E lè sa a, Zoom nan potko menm trè repandi konsa. M ap pale w la a bagay depi 2015, 2016. E Samuel Pierre gentan fè sa. Samuel, monchè, m pa konnen, men nenpòt lè m a voye kèlke done pou ou. Samuel gon bagay ekstwòdinè l ap fè nan yon zòn ki rele Jeni Paye, kote nan peyi Moïse Jean Charles, kote misye gen vrèman yon gwo pwojè. Nenpòt lè m a gentan pale w de sa. Men se yon fason pou m di tout moun k ap tande, nou pa ka ret chita ap tann se lè bagay yo bon. Kote nou ye jodi a, se chak moun di tèt ou, men kisa w ka fè, petèt nan zòn kote w soti, zòn, men kisa w ka fè, men kijan w ka ede, men kijan w ka sipòte, de fason aske chak moun mete men pou wè kijan n ka retire peyi a nan twou kote l ap anfonse chak jou pi plis lan. Egzakteman. Nou nan yon twou, n ap antre nan yon twou ki pi fon, e twou sa pa gen pwofondè. Toma, m te kontan ansanm avè ou. Labim nan pa gen pwofondè. A wè, twou pa nou an, twou pa Ayiti a pa gen pwofondè. Mwen te kontan ansanm avè ou, se yon plezi ke se ou menm ki fini emisyon jodi a ansanm avè mwen. M p ap di w jwaye Nowèl paske mwen menm kote m ye a pa gen Nwèl, malgre m gen yon ti bonè nan tèt mwen, men pa gen Nwèl kote m ye a, nou pran l jan l ye a. Men kòm pa tradisyon, gen ti bagay ou oblije fè kanmenm. Men jan w di l la, m espere lontan ki p ap twò long, Ayiti ap repran ray li pou l yon peyi menm jan ak tout peyi. Nou pa oblije rich non. Nou pa oblije rich men fò nou viv. Monchè, egzakteman, se pa jis rakonte bagay yo pou rakonte non, men m rakonte eksperyans sa yo, se jis pou montre w ke moun, anpil moun te wè nou kòm moun ki pòv lè w ap viv nan centre-ville, nan mòd bagay sa yo, men nou gen yon mòd de vi nan centre-ville lan ki rann yon pakèt moun nostaljik jodi a. Ou pa bezwen yon pakèt kòb, se yon minimòm pou n gen sekirite, pou nou ka fè aktivite nou nòmalman, epi pou gen ti aktivite travay ki kreye pou moun rekòmanse viv jan nou t ap viv, e pou nou, pou yo, pou chèf yo, pou tout, pou yo libere nou de anpriz gang yo anfèt. Egzakteman. E mèsi anpil Toma. E mwen kontan ansanm avè ou, m espere ke on lè, e, alò, nan 2025 la n ap pale men se pral sou ekonomi. Paske ou konnen ou menm avèk Roro, avèk, e? Tout sa m ap di la yo, se yo ki ekonomi an. Wi, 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 wi. Wi, men n ap fè l, n ap fè l de fason pi pragmatik. Pa rapò a jan n ap fè l la, la, se te sitou de le passé nou t ap pale de sa, de jan n te ye, ke jodi a nou pa ka ye. Mèsi, mèsi anpil e pote w byen. Se te yon plezi. Esperan ke tout n ap travay pou tout bagay yo amelyore. Se sa l ye e se sa nou espere tou. Se pou sa n ap travay. Se sa nou vle. Mèsi, mèsi anpil. Mèsi anpil, mèsi Toma. Efektivman, se sa nou vle pou peyi, pou nou gen yon lòt peyi, pou peyi nou chanje, pou nou, pou Ayisyen kapab viv anndan li. Kèlkelanswa Ayisyen an, si w pa vle viv, se ou k pa vle, men gen plas pou ou. Mwen toujou pran menm plezi an, chak jou m vin la, e se yon plezi pou mwen, pou m vin chita ansanm avè nou. Mèsi anpil tou lefèt ke nou ban m tan nou maten an. M eskize m oprè de nou menm akoz de entènèt lan, ki pa t twò bon, men kanmenm, emisyon an arive fini. N ap di tout moun n ap wè demen, mwen m pa gen jou konje. N ap wè demen, malgre ke madanm mwen ap plenyen, men demen n ap wè. Sa nou fè jodi a, n ap fè l demen, men demen se avèk moun ki Nouyòk yo ke n ap fè l. Pote nou byen, e n ap pale demen. Bonjou bonswa tout moun, se Stéphanie Beauséjour, mwen pase vin raple nou pou nou kontinye abòne a paj Team Roody Officiel sou YouTube a Facebook. Se sa nou vle. Renmen peyi w, defann peyi w, menm si yo rayi w, menm si yo trayi w. Se sa nou vle. Yon lòt espas pawòl san parabòl, san presyon. Yon lòt emisyon pou tout kalte enfòmasyon ak diskisyon k ap fè pwomosyon pou yon lòt jenerasyon fanm ak gason pou liberasyon tout yon nasyon.